Jodi a pi gwo plan ke yon moun ka genyen, se kite Ayiti. Wè? Jodi a pi gwo plan ke yon moun genyen se kite Ayiti, se swa w kite l pou ensekirite, pou ensekirite alimantè, se kite peyi an pou sou tout fòm de ensekirite. Se sa wi nèg yo bay peyi. On peyi agrikòl wi, Ayiti wi. Ayiti ka bay mond lan manje wi. Gen moun k ap di sa misye ap di la. E pou moun di Ayiti ka bay rès mond lan manje. Jodi a Ayiti sèlman son peyi k ap konsome san pwodiksyon. Volkan promo ou cho! Wap poze. Paske ekip dirijan vòlè nou gen yo tankou Gary Bodeau, Ti Claude, kounya yo gran nèg, bank Ti Claude bèl, paske tout konsila ap voye kòb pou li. Kounya Caleb Desrameaux ap mache rele dènye moun nan telefòn, li out of money. Nou genyen Ti Claude li menm toujou ap fè kòb nan konsila yo. Gary Bodeau te gentan fè kòb li deja, kòb li gonfle. Alfredo Antoine se yon vòlè konfime. Lòt vòlè a tou, Tolbert Alexis ki sot nan Kwadèboukè nan komin lakay mwen. Men yon lòt vòlè ankò, men vòlè m plis pa vle wè a. Tolbert, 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 franchman m pa vle wè Tolbert. Sa m klè, ah m di w, koupe l, y ap bezwen l. L ap sèvi demen. Gen moun ki p ap ka di l.